pase? N ap boule, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm e pa la gras de Dye, mwen menm mwen anfòm. Ok? Mèsi avèk ou menm ki toujou rete abòne, ki toujou kite yon ti kòmantè. E ou menm si se premye fwa ou pase sou chanèl sa, tanpri m ap mande ou pou abòne. Ok? Pou ou menm ki pa konnen non mwen, non pa mwen se Wissy. Se yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Jodi an nou pral pataje ansanm ti koze sou jewofaji lakay medam ansent nou yo. Sou chanèl sa, nou diskite ti koze sou kesyon sante medam yo e an menm tan tou sou kesyon sante fanm ansent avèk ti bebe ki fenk fèt. Se sa nou pratikman debat sou chanèl sa. Dèfwa nou pote yon ti kwizin tou piti, ya, spesifikman mari mwen li konn pataje ti manje ansanm avèk nou dèfwa. Ok, mwen kwè ke ou fin tande tout bagay ke nou pataje sou chanèl lan, se vrèman enteresan pa vre? Pou sa m ap mande ou abòne ansanm avèk nou, ok, ou vrèman p ap regrèt sa. Just abòne, ok? Toutfwa ou enterese, m ap kite ou ansanm avèk poz lan, apre sa n ap tounen, ok? A tout suite! Ok mes chéries, jan nou te di an, nou pral pale de jewofaji lakay medam ansent yo, ki vle di ke medam ansent ki ap konsome tè yo, k ap manje tè yo. Tè n ap manje an, ki tè li ye? Gen anpil nan nou ki panse se labou e se tè sa nou ap manje, daprè sa anpil moun konprann, men sa n ap manje an se pratikman yon argile blanche ki rele kawolen. Nou jwenn argile blanche lan nan yon pakèt lòt kote nan mond lan. Yo vann ni pou pwodui kosmetik, gen moun tou ki fè medsin ansanm avèk li. Yo itilize l pou yon pakèt lòt bagay ki bon pou po nou, ok. Men sa pa anpeche tou gen moun ki manje l san ke yo pa konnen ki tout bagay li kapab fè sou sante yo. Konsomasyon argile sa sou fòm tè, sou fòm pen, plakèt jan nou fè l an Ayiti an, e genyen l tou an Afrik, genyen l tou nan zòn azyatik yo. Nou menm an Ayiti, se pa yon bagay ki biza, se pa yon bagay ki ra pou nou wè kote yo fè tè, pou nou wè kantite moun tou k ap manje tè, moun yo achte l kòmsi se te yon pen. Ok. Pou mwen kòmanse nan kesyon jewofaji lakay medam yo, medam k ap manje tè yo, m ap antre dirèkteman nan youn nan gran koz, nan gran, kòman m te kapab di sa, konsekans sa kapab genyen sou lavi bebe a. Ok. Nou genyen fè, ki se yon eleman ki vrèman enpòtan nan san nou, nan sante nou. Ok. Fè lan li menm, lè ou genyen kantite nòmal la, li ede ke ou pa anemi. E si ou se yon fanm ansent, ou anemi, dirèkteman bebe sa w ap pote an l ap anemi. E kisa ki kapab rive yon bebe ki anemi? L ap vin yon bebe ki manke devlope, e yon fanm ansent tou ki anemi, ki fè anemi, ki kapab pèdi bebe sa, ki kapab fè fos kouch, e sa kapab afekte sante bebe a pandan tout tan l ap grandi. Ok. Kounye a n ap antre dirèkteman nan manje tè, ki rapò sa genyen ansanm avèk anemi, manke fè m ap pale a. Dè ke w ap manje tè, li vin fè yon baryè nan entesten w, nan ti entesten w, ti trip ou, ok. Dè ke li fè baryè sa, li vin anpeche fè absòbe byen pou l pase nan san w, ok. Dè ke absòbsyon sa pa fèt jan l ta sipoze fèt, ou vin gen yon karans an fè, ou vin gen yon mank de fè. Lè ke ou gen karans an fè, li menm sa vin aji sou ti bebe a, ok. Ou vin fè yon bebe anemi, oubyen tou swa ou fè yon fos kouch, swa ke tou ti bebe an fèt li vrèman pa devlope, ok. Lòt bagay tou li kapab fè sou sante w. Ou menm ki yon fanm ansent. Anpil fwa lè ou ansent gen ti medikaman doktè kapab ba ou. Manje tè a tou li fè yon lòt bagay nan kesyon medikaman. Li pa pèmèt medikaman pase nan san ou jan l ta sipoze pase, paske jan mwen di w lan, li fè yon baryè e l ap pase mwens konsantre. Nan sans ke, si ke doktè a ba ou yon dozaj de, ann di yo ba ou yon medikaman de 500 miligram oubyen 500, ya, 500 miligram, pa egzanp. Si yo ba w medikaman de 500 miligram, akoz ke lè l rive nan entesten ou, si se nan entesten an li dwe absòbe, nan trip ou pou li absòbe, li vin pa ka absòbe jan l ta sipoze absòbe a, ann di 250 pase. Ok, la ou pèdi 250, se kòmsi se yon dòz ti bebe ou pran, ou pa pran dòz pou fanm ansent, pou laj ou, paske li pa byen pase nan san ou. M ap kite yon ti kout videyo pou nou kapab wè, n ap gade nan lòt lan ki vid lan, n ap wè ke medikaman pi byen pase, sa kote ke trip lan pa gen tè an, li pi fonse, sa vle di li plis byen pase, li pi byen konsantre, e n ap gade nan lòt lan, n ap wè li vrèman pal. Tout sa se konsekans manje tè genyen sou ou menm e ki afekte bebe an tou. Ok? E gen de medikaman yo konn ap ba ou, yo ba ou l pou l al jwenn bebe an dirèkteman. Imajine w, si ke w ap manje tè, gen yon baryè konsa nan trip ou, li fè yon pakèt dega san w pa rann ou kont. Ok? Anpil fi, lè ke nou ansent, nou konn deja santi ke nou konstipe. Gen fi ki konn soufri sa, ok, ki santi yo pa ka twalèt, yo gen pwoblèm pou yo twalèt. Nan manje tè tou, li konn vin rive li bouche trip ou, ou vin pa ka twalèt. Pou twalèt, se vrèman nan fòse, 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 e sa ka menm vin rive ba ou emowoyid, ok. Sa se tout konsekans tè an kapab genyen sou sante w. Pe enpòt ou ansent tou, pe enpòt ou pa ansent, li kapab koze menm bagay la. E sa konn rive ke tou li vrèman bouche entesten w. E dè ke li bouche entesten w, gen yon pakèt bagay ki kapab rive w, ou kapab vin yon moun tou ki vin dezidrate. E lè ou se yon fanm ansent, w ap pote yon bebe pou dezidrate, sa kapab afekte w anpil, anpil. Se vrèman pa byen pou yon fanm ansent ap manje tè. Arjil sa, li vrèman gen ladan li yon kantite de kalsyòm. Ok, lè kò w vin gen yon eksè de kalsyòm, li kapab vin ba ou pyè nan ren, e pyè nan ren kapab vin koze ke ou genyen yon ensifizans renal. Sa nou ta kapab di ke kote ke ren w pa vrèman sifi pou li fè travay li ta sipoze fè a. E gen nan nou ki konn ap pote yon bebe, pwa bebe an deja afekte ren nou, afekte kèk nan ògàn nou, paske nou konn ap pote yon bebe ki twò gwo, twò lou, depan de tay nou, depan de fòm nou. Sètadi, si ke ou gentan se yon moun ki an risk, pa gen rezon pou mete tèt ou nan plis pwoblèm ankò. Ok? Sa se tout bagay mwen kapab di ki kapab afekte w, ou menm yon fanm ansent, e ki kapab afekte bebe an. Gen moun tou, gen moun se anemi ki fè li manje tè. Nou dakò sou sa. E dè ke ou wè w ap manje tè, ou vrèman pa ka kite manje tè a tout sa w fè. Gen moun ki konn di se tankou yon dwòg. Akoz ke w ap konsome tè, ou vin fè anemi, sa vin rann ke ou plis anvi manje tè an. Paske moun ki anemi tou, ki fè anemi tou, moun sa yo, yo gen sa yo rele pika. Pika ki se yon, kòmsi yon twoub moun nan vin genyen, li anvi manje tout bagay ki pa fèt pou manje. Gen moun ki manje savon, blakatòks, m panse, e blakatòks, gen timoun tou ki manje savon. Anpil fwa, timoun sa yo konn gen sa yo rele pika. Al tcheke doktè pou yo ba w fè tès pou wè si ou pa anemi. Toutfwa ou wè ou anemi, doktè an li menm l ap korije anemi an pou ou, sa ap vin anpeche w manje tè an, ok. Se pa ke tè an se yon dwòg, tout kite ou wè pou kite l ou pa ka kite l. Se nan faz sa ou kapab rive, kote ke ou anemi, epi tou anemi an vin pouse w manje tè an, ok. Non sèlman manje tè an kapab fè w anemi, e lè ou anemi tou ou manke fè, li kapab pouse w manje tè, ok. E tout sa mwen di la yo, yo apwopriye tou avèk yon fanm ki pa ansent oubyen yon gason. Kesyon anemi, kesyon konstipasyon, kesyon pwoblèm ren, tout sa yo nèt yo aplike pou ou menm tou ki p ap pote yon bebe. Men yon fanm k ap pote yon bebe, ou plis frajil, ok? E fòk ou kòmanse aji de fason responsab. Dèke w ap pote yon bebe, ou gen yon lòt vi, ou gen responsabilite, ou sipoze aji tankou moun ki responsab. Di ke se bebe an ki pouse w manje tè, ou chwazi manje tè, mwen wè sa se jis yon ekskiz, ok? Nan sans ke mwen di sa, si ke ou gen dezi pandan ou ansent lan pou bwè yon asid batri, pou bwè yon galon klowòks, w ap jis pran l ou chaje met nan tèt ou? Non, w ap reflechi, w ap di non, sa kapab tiye w, li kapab touye bebe an tou. Se la ke ou aji antanke moun ki responsab, ok? Se te tout sa mwen te vle pataje ansanm avèk nou. E ya, babay, n ap wè nan yon pwochèn videyo.